Donk, an nou peye bil la non. E n ap pwofite e di se gras a moun sa yo ki rann aktivite chanpyona Gazzan ka bèl e rive posib pou ane 2024, 2025 la. Ki se apantè Tisan Geffrard, y compris de madam ni, e madam Florence Benoît, e donk avèk Flortis e Vladimir Docteni, e nou genyen La Différence Bòlèt, Kèkal Bank, e nou genyen Ti Jean Etienne, nou genyen Ti Jean Bank, nou genyen Top Sidney, e nou genyen, yes, nou genyen Opagma, nou genyen Marc Louiser, nou genyen lòt moun ki vle sipòte aktivite sa, e nou genyen Michel-Ange Noza. Donk, nou panse ke demen, si Dye ve, n ap kapab site non tout moun ki figire nan lis sponsò chanpyona Gazzan Ka Bèl pou ane 2024, 2025 lan. Donk, se moun sa yo ki rann aktivite sa rive posib pou ane a. E ou menm, nou genyen Makati Nèg Bannann nan ki entegre nan lis sponsò a. Donk, ou menm ki ta renmen bay tèt, ofri tèt ou kòm yon sponsò, li pa ankò two ta, ou ka di men kòman, men kisa w ap bay, paske nou konnen nou gen plizyè prim, nou gen lòt bagay ke n ap bezwen, nou bezwen gaz pou jeneratris la fonksyone, e nou bezwen anpil lòt bagay ke, men yon fwa ke nou jwenn plis sponsò, nou jwenn moun ki reponn a demann yo, petèt sa kapab ede nou. E yes, yes, nou genyen an ki se Brunel Dorestin. E yes, se tout non moun sa yo ki figire nan lis sponsò chanpyona Gazzan Ka Bèl. Nou gen Yayoun, zanmi pa nou. E donk, nou pa konnen si gen lòt k ap rejwenn nou. Men jiska mentnan, se non moun sa yo ki figire nan lis sponsò pou chanpyona Gazzan Ka Bèl. One love tout le monde, mezanmi, kontinye amize nou, kontinye sipòte chanpyona sa. E san nou menm, chanpyona p ap ka rive posib, paske nou wè chak aprèmidi, nou fè plis ke 5 èdtan, n ap woule e n ap boule gaz. Donk, ou menm ki kapab bay patisipasyon, li te mèt se 1000 goud, ou kapab achte yon galon gaz, fè kado, oubyen 100 konbyen dola, achte l, pote l, epi n ap pèmèt ke nou rive bay plis tan avèk jeneratris lan. Si w kapab di se yon prim w ap bay tou, li pa ankò two ta, ou ka toujou di men kòman w ap patisipe nan chanpyona sa.